Bonsoir nos amis internautes, se yon plezi maten ankò yon fwa, madi, an fèt mèkredi 7 fevriye 2024. Se yon gwo plezi, kè kontan pou nou kapab enfòme w kouman sa ye pou maten an. Donk, nou deja foule beton an, al gade kouman sa ye. Fòk mwen di w byen, Pòtoprens leve an ebilisyon depi yè swa. Nou konnen avèk prezans UTAG ki rantre nan Pòtoprens, yo te di yo p ap ka antre, malerezman ti mesye yo gentan antre, e prezans mesye yo la, e yo atè a, Guy Philippe li atè a, epi nou te wè gwo mouvman nan zòn metwopolitèn nan, espesyalman nan Dèlma. Enben, maten ankò yon fwa, menm plezi a, menm kè kontan, moun yo di, vin enfòme popilasyon, rès moun ki pa la yo, paske nou menm nou foule beton an, e sesi se la nou gentan rive la. Aktyèlman la, nou rive nan 32, Dèlma 32, nou wè kijan bagay yo, yo sanse move nan blòk la la, piske nou deja wè plizyè moun ki kanpe, e sèlman nou wè chofè moto yo k ap fè va e vyen, men anpil, anpil, anpil kawoutchou ap boule, anpil, anpil kawoutchou ap boule nan espas sa a, nan espas sa a, e se la ke nou rive, egzakteman, egzakteman. Donk, nou rive nan blòk sa a, pou nou vin gade kouman sa ye. Enben, efektivman, nou deja remake plizyè kawoutchou k ap boule nan espas sa a, malgre gen prezans polisye yo la. Enben, nou menm, nou reponn prezan pou nou kapab vin enfòme ou kouman sa ye. Gade, w ap gade avèk nou la, kouman sa ye nan zòn Dèlma la, nou nan Kafou 32, nou nan Kafou 32, enben, se konsa bagay la pase. Nou menm nou reponn prezan atè a pou nou kapab enfòme ou kouman sa ye. Enben, e pou maten an la, se konsa bagay la ye. Nou wè divès ti machann, ti machann sa yo menm yo pa pa foule beton paske fòk yo vann ti bagay yo a. E sa y ap vann nan, se yon ti bagay ki trè trè senp. Enben, tout o nivo de wout Dèlma a, tout o nivo de wout Dèlma a, se konsa sa sitiyasyon an ap devlope nan blòk sa yo. Enben, nou menm, nou reponn prezan atè a, nou ap gade kouman sa ye. Èske tout bagay an oke pou maten an? Enben, nou kapab di non, tout bagay pa oke, piske revolisyon an, li kontinye ap chante nan tout wout Dèlma a. Wi, jan w wè la a. Enben, gen anpil moun ki ta renmen konnen egzakteman kouman sa ye. Enben, se konsa bagay yo ye o nivo de Dèlma 32, e se konsa mouvman yo ap entansifye. Nou wè mesye yo, yo pa sispann nan mete kawotchou, yo pa sispann nan mete bagay pou yo boule nan espas sa a, piske yo retwouve ke se sèl mwayen pou yo krache fristrasyon. E jiska prezan m ap pale avèk ou la, Ariel Henry est toujours au pouvoir, 7 février 2024, toujours au pouvoir, toujours au pouvoir. Mezanmi, se toujou menm chanson an. E nèg la pa deside ale, bon, nou menm, e popilasyon an, li move, li move, mezanmi. Li di, bon, si se konsa, enben, nou menm tou, n ap foule beton an, n ap reganye ri yo la, paske bagay la pa ka rete konsa. Bon, n ap kontinye desann sou wout Dèlma, al gade kouman sa ye, e toujou pou mèkredi 7 fevriye 2024 lan, piske fòk nou fè w viv tout moman yo, fòk nou fè w viv tout moman yo, piske se devwa nou, se devwa nou, se devwa nou pou nou enfòme w kouman sa ye. N ap avanse la, n ap tou senpleman mande w ti pasyans. E jan w ap gade a la, enben, e n ap avanse kanmenm, men lafimen yo tèlman anpil, lafimen yo tèlman anpil, kawotchou yo tèlman ap boule, enben, sa ki vin pèmèt ke nou gen di mal pou n respire. Ou kapab wè nan ti dyalòg ke n ap fè ansanm avèk ou la, ou kapab remake ke dèfwa souf nou anlè, non sèlman n ap mache tou, n ap mache tou, souf nou anlè, souf nou anlè, e se konsa, se konsa bagay la ye. Donk, nou menm nou atè a, e nou menm remèt tout bagay nan men Bondye, paske ou pa ka rive pwoteje tèt ou a 100 pou 100 vre de sitiyasyon yo. Lè gen altèkasyon ant lapolis avèk militan yo, sitou sè dènye tan, nou wè kijan lapolis trè trè brital, trè trè brital anvè pèp lan, trè trè brital anvè pèp lan, mezanmi. Se yon dega, se yon bagay inimajinè, mezanmi. Se yon bagay nou pa ka konprann menm, menm, menm. Kijan fè sitiyasyon yo se konsa yo ye avèk lapolis. M ap raple w ke MJC te manke pran bal yè. Chofè li te ansanm avèk li an. Misye pran 2 bal, anpil nèg te oblije lage nan raje. Paske lapolis, aprè ke yo fin itilize gaz douvan laprimati, yo wè sa pa sifi, enben, yo te vin itilize bal reyèl. Enben, se sa k fè popilasyon plis fristre pa rapò a konpòteman lapolis anvè yo menm. Se konsa sitiyasyon ap devlope e se konsa tou nou menm n ap rete gade o nivo de Dèlma. Dèlma se konsa bagay la ye. Vwala, vwala, se la nou ye o nivo de Dèlma 31. Dèlma 31, se nan blòk sa nou ye la. Nan blòk sa nou ye la, jan w ap gade an. Enben, divès kote gentan leve avèk kawotchou la. Ti mesye yo la. Ti mesye yo la ki mete pye yo atè. Ti mesye yo la ki mete pye yo atè. Ti mesye yo la ki mete pye yo atè. Enben, yo di, yo menm y ap revandike. Y ap revandike dwa yo. N ap kontinye avèk ou pou n al gade kouman sa ye o nivo de Dèlma 30. N ap kontinye desann, n ap mande yon ti kal pasyans. Paske nou apye, nou apye. Paske wout sa yo prèske se apye pou fè yo. Paske a nenpòt ki moman ka gen altèkasyon. E distans pou mete w alabri, depi w sou moto a ou pa pwoteje vrèman. Donk oblije pran yon fason la. N ap rive o nivo de Dèlma 30. Vwala, medam e mesye, nou prèske rive o nivo de Dèlma 30. Nou prèske rive o nivo de Dèlma 30. Nou wè Udmo West ki nan pozisyon sa a, ki gen l ap siyone zòn nan, paske bon, polisye yo reponn prezan sou Dèlma anpil. E se o nivo de Dèlma 30 n ap rive la a. Donk, n ap kontinye desann pou nou wè kouman sa ye pou maten an la, piske nou menm nou pa sispann rate okazyon pou fè moun yo konnen kouman sa ye tout o nivo de Dèlma a. E se sa ke nou genyen kòm misyon. Nou kite mesye polisye yo dèyè. N ap kontinye desann nan 30 pou nou gade sa kouman l ye. Nou wè yon lòt machin polisye nan bwen an. Men mesye yo gen la mete pye yo atè pou yo kapab anpeche manifestan yo fè sa y ap fè a. Vwala. Vwala. O nivo de Dèlma 30, jan m te di a, anpil barikad e wout la li vrèman bloke la. E nèg yo menm pase, e nèg yo menm pase fil, yon fil ki bare. Donk si w ap pase nan limit sa, fò w fè trè atansyon pou w pa frape. Vwala, n ap janbe, n ap janbe, n ap kontinye desann, sa se o nivo de Dèlma 30, jan w ap gade la. Malgre polisye yo la, yo reponn prezan nan blòk sa. Nou menm tou n ap kontinye desann. N ap kontinye desann, n ap kontinye siyone. Nou gade. Men jiska prezan nou poko wè. Nou poko wè. Donk jan w ap gade a la, se konsa bagay la ye. Daprè vèsè an nou nan Labib la, gade l byen, gad kalkil yo byen, epi w ap wè 666 se li ki Jezi a. Konprann? Pandan yo menm y ap adore Dantò, y ap fin adore Manman Imakile, y ap ban nou ekip fanm blanch, pandan yo menm y ap pran fanm nwa yo. Ou konprann? Yo met lapolis avèk bandi la pou toupizi nou, pou pa vle nou manifeste, pou pa vle nou fè anyen. Men e nou k ap pase mizè, e nou k ap pase mizè, e nou k ap soufri. Pandan yo di nou al lekòl, al lekòl. Fòk nou pou nou lekòl. Fò n pran lari a pou n manifeste, pou n manifeste grangou, pou n di aba kolon blan, pou n di nou pa nan kolon blan ankò, pou n di nou pa nan sistèm kaka sa ankò, paske fòk Ayisyen viv ansanm, Ayiti p ap kraze. Bay yon ti eksplikasyon de imaj yo ankò. Yeah, sa se Jezi yo ban nou yo. Men sa Jezi a fè. Jezi a fè yo moute sou do nou jan yo vle. Nou pa ka reflechi, tout sa yo di, amèn. Nou pa ka poze kesyon, nou pa ka fè anyen. Y ap manipile nou avèk bagay Jezi yo a. Pou n al rich nan syèl. Pandan yo menm, y ap rich sou latè, y ap vòlè tout sa nou genyen, al mete yo nan lalin. Ou konprann? Gade yo y ap wè. W ap wè Dantò. Y ap adore Dantò. Y ap adore Dantò. Se yo menm, y ap fè nou adore Manman Imakile. Se yon ekip enbesil nou ye, nou pa vle reyalize ke nou pa bon, ke sistèm sa pa bon pou nou. Kanpe kont sistèm nan. Kanpe kont sistèm nan. Kite lakay ou vin manifeste. E imaj sa, imaj sa, nèg ak imaj sa, sa se bandi. Bandi lapolis. Sa se bandi, sa se lapolis. Lapolis ap vòlè afè nou. Bandi ap vòlè afè nou. Y ap fè nou gaz nan mouda nou. Manifeste. Sa sa vle di. Sa sa vle di. Konsyans. Epi gade la ankò. Konsyans, istwa wòch dife yo. Se li n bezwen. Libète, egalite, fratènite. Se sa k ka sove peyi a. Se pa anyen ankò. Pil ti pil p ap fè anyen. Vwala, medam e mesye, se sitiyasyon sa k ap devlope o nivo de Dèlma. Nou deja remake sa. Sitiyasyon k ap devlope o nivo de Dèlma, se konsa sa ye, anpil kawotchou, anpil kawotchou k ap boule, mezanmi. Nou prèske pa ka respire nan espas sa yo. Ebyen, e se konsa sa ye o nivo de Dèlma. Vwala. Medam e mesye, n ap retounen pou nou kapab founi w plis detay sou kijan sa ye, men se konsa sa ye. Ann atandan, nou 10 è nan Pòtoprens, n ap tounen.